Really? Really? Gade ouvè pye w. Bonjour. Bonjour, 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 bonjour tout le monde. Pa peye atansyon a tèt mwen, ok? Pa peye atansyon ak tèt mwen. Thank you. Give me one second, guys. Kòman dimanch nou ye la? Kòman dimanch nou ye? Bonjour, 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 bonjour. Sa sonje m di nou pa peye atansyon a tèt mwen, ban m bouche tout zòrèy mwen. Li pi bon la. Wè, tout zòrèy mwen bouche. Li pi bon konsa, pa vre? Bonjour, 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 bonjour. Hello de Dominican Republic. Kòman nou ye? Kòman moral nou ye? Kòman nou ye? Kòman moral nou ye? Bonjour, Sabidou. Jolie Louis, hey baby. Bonjour Junior Dibo, bonjour Miss Ange Love, Chama Lids, bonjour, bèl fanm, bèl grimèl. Thank you. Cassie, I'm not sure. I'm not sure. I can't tell you why, when. I'm not sure. Gianni, mami, hey, bonjour. M resi reponn ou. Bonjour Lebrun de la France. Bonjour, bonjour tout le monde. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman moral nou ye? Kòman nou santi nou? Kòman nou ye? Sa vrèman enpòtan. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Ayisyen parèy mwen yo, kòman nou ye? Mwen m ap di nou sa, moral mwen ba. Moral mwen ba, ok? Moral mwen ba. M pa gen kè kontan. Mwen pa gen kè kontan. Chérie, arrête. Mwen pa gen kè kontan. Ah, l'amour! Arrête! Stop! M pa gen kè kontan, kè m pa kontan, moral mwen ba. M dòmi, m dòmi, m kanpe sou tout bagay. M dòmi anpil. Lè m pa santi m byen konsa, li fè m dòmi, li fè m, kòmsi pou m pa panse ak anyen, gen lè lespri m dòmi. Paske m pa santi l. Moral mwen bon, mwen menm Blonde a sa k pase a. Moral mwen pa bon menm. Asimia, yeah. Pitit al bay lòt bò avèk sipò la. Yeah. L'amour just went to say hi. I know. He does. He does. Yeah. Florida Pierre Paul. Hey chérie. Moral mwen ba anpil timoun, m p ap ban nou manti. Mwen santi m dekouraje. M santi foug mwen te genyen an pa la ankò. Ou konn wè lè w te kwè tèlman nan yon bagay epi oubyen nan yon moun epi konfyans lan rete l ale. Kòmsi m santi m pèdi konfyans nan peyi a. Menm foug mwen te genyen an, li pa la ankò. Enèji m te genyen pou Ayiti an, lanmou an toujou la, lanmou an entouchab. Paske pwoblèm mwen, m ap panse sa k pral pase, sa k pral rive nou, nou menm k ap viv ann Ayiti an. Sa k pral pase m, gade depi kilè m pa antre ann Ayiti, nou konnen manje m manje isit, m al bwè dlo Ayiti mwen menm. Manje isit, m al bwè dlo ann Ayiti, m pa gen anyen sou mwen, w di m kanpe. Lakay mwen m ye. Lakay mwen m ye, epi m t ap pwòpte, epi m fini. Timoun yo pa la, timoun yo al kay sè m nan Madan Alan Boston avèk papa yo. So mwen nan kay lan pou kont mwen. Yeah, mwen pèdi tout espwa, tout enèji m te genyen, tout plan m te genyen. M oblije mete yo sou poz, m oblije pa ka kontinye. Depi lòt jou m gon zye grate timoun, zye m ap grate m anpil, m pa konnen si se tanperati lan. Tout afè m sou poz, m pa ka vrèman vanse avèk pwojè m te genyen pou Ayiti yo. E youn nan bagay ki pi tris se ke nou pa ka fè politik an Ayiti. Tag D-Perfect anba live lan mwen, tag Bey anba live lan mwen, paske m wè l ap pede text mwen, li gen dwa pa konn si m live. Mwen pa ka fè politik, nou pa ka foure bouch. Mwen anpil moun ap enkrimine atis, anpil moun ap di atis pa sesi, atis pa sela, atis pa se lòt bò. Mwen fini pa konprann se pa vle nou pa vle. Mwen m pè pale. Mwen menm mwen pè pale. Mwen pè ouvè bouch mwen pou m pale. Mwen pè di sa m santi. Mwen pè di sa ke mwen remake. Mwen pè di, mwen pè eksprime m, paske on n'a pas le droit de nous exprimer dans notre pays. Nou pa gen lalwa bouch nou. Ozetazini, yo rele sa freedom of speech. We have a right to speak. We have a right pou nou pale sa k pa fè nou plezi. I'm very discouraged, Capricorn Goddess. I'm very discouraged. I'm down. I'm down. Mwen mouri moralman avèk Prezidan Jovenel. Moral mwen mouri ansanm avè l. Fòs mwen mouri ansanm avè l. Mwen depoze lèzam. Mwen depoze lèzam. Et ce qui est pire, c'est que nou pa ka pale, nou pa ka di anyen, nou pa ka di sa nou santi, nou pa ka di jan nou santi nou, nou pa ka di sa nou wè ki pa bon, nou pa ka di sa nou wè ki p ap mache, nou pa ka fè politik. Nou pa gen lalwa a fè politik. Paske depi nou fè politik, li vin parèt n ap pran pou yon moun, lòt moun nan fache, epi yo ka fè nou nenpòt bagay. Pèsonn moun pa epanye. Si prezidan pa epanye, se pa mwen menm. Ou panse jan Ayiti ye la, dyaspora pral pot tèt li ba li? E kisa ki fè tout peyi, kisa ki fè tout peyi nan mond lan? Se la dyaspora, se touris. New York City, se touris. Las Vegas, se touris. Miami, se touris ki fè l. Lè nou anpeche touris antre nan peyi a, lajan pa antre. Lajan pa antre, depans pa fèt. Pa gen, pa, kòman w fè vle pou gen avni? Kòman w fè vle pou gon seri de bagay pou yo fèt? Ou konprann? Kòman w fè vle pou yon seri de bagay fèt? Paske pa gen avni, ou anpeche dyaspora antre nan peyi an. Ou pa bay dyaspora sekirite pou ba yo asirans, konfyans nan peyi an pou yo rantre vin depanse. Tout rèv mwen se pou moun antre vin depanse an Ayiti. M pa yon enbesil, m pa yon fanm sòt k al ouvè biznis an Ayiti. M se yon enfliyans. M vle nou konprann sa. Mwen se yon moun ki gen anpil enfliyans. Mwen enfliyanse, ann di 80 pousan kominote ayisyèn nan. Mwen enfliyanse yo. Ke se te pozitivman, ke se te negativman, kèlkeswa jan w vle mete l la. Mwen se yon gwo enfliyans. Lè m leve, m pran lajan m, m travay di pou li, m al envesti l an Ayiti. Se pa sòt mwen sòt, se pa enbesil mwen enbesil. Se pa konnen m pa konnen. Men mwen fè l paske m se yon enfliyans. W ap wè aprè biznis mwen fin ouvè, w ap wè moun ap ouvè biznis, biznis ouvè bò isit, biznis ouvè bò lòt bò. Gen moun ki sot New York k al ouvè biznis, moun sot New Jersey al ouvè biznis. Yo, m kontan man! M kontan paske anpil jenn gason k nan kidnaping, mwen di nou sa deja. Se pa pou yo yo fè l. Yo fè l pou yon sè yo k ap mouri lakay yo, yo fè l pou yon frè yo k ap mouri, yo fè l pou manman yo k ap mouri. Yo fè l paske yo fache, yo fè l paske yo pa kapab ankò, yo fè l paske doulè a di pou yo, yo fè l paske yo pa ka sipòte ankò. Yo fè l paske yo nève, man. Lè w pran yon jenn gason menn depi lè manman l fèt, manman l ap pase mizè, manman l mouri nan mizè, nan pot chabon, m pa konn kijan manman l mouri, fason deplorab, li pa menm ka antere manman l, epi jenn gason sa jwenn posibilite a zam avèk yon seri de bagay. Lè l gade m, li wè se manman l ki ta dwe mwen. Lè l gade w, li wè se papa l ki ta dwe w. Son haine li ye, son haine ki, son, gade, nou pap ka konprann, son sikatris ki pwofon. Son sikatris ki pwofon, ki kòmsi pa gen moun ki ka, pa gen moun ki ka panse l. Sa jèn gason, jèn fanm ap sibi nan peyi an. Pa gen moun ki kapab panse l. Pa gen remèd pou li, pa gen pansman pou li, pa gen anyen pou li. Moun sa pa janm jwenn yon moun ki di l pran yon poz, fè yon chita, ban m met manje nan plat ou. Pa gen posibilite. Nou pa ka di yo parese paske pa gen posibilite. Ou pap janm konn kiyès ki parese vrèman paske mwen m pa ka di Ayisyen parese paske lè Ayisyen vin nan peyi ki gen travay, nou se nan youn nan nasyon ki pi respekte Ozetazini. E sa k fè w wè nenpòt prezidan k ap monte, ou pa wè l toujou vle achte pèp ayisyen an. Paske nou se yon pèp ki respekte, paske nou pa vin mande. Nou pa al nan wèlfè. Ou wè dominiken lè l rantre Ozetazini, se leta k ba l manje, leta k ba l bwè, leta k met rad sou li. Lè ayisyen antre, l fè tout sòt de dyòb, se dyòb ki pou pa genyen. Ayisyen fè tout vye dyòb, tout sòt de dyòb, sal, pwòp, tout dyòb pou yo manje, pou yo met manje sou tab pitit yo, yo p ap mande. E sa k fè nou se yon pèp ki respekte, so m pa ka di Ayisyen parese. Nou pa gen posibilite. Paske Ayisyen se bèt nou ye, nou pa moun, nou pa gen san nan venn nou. Nou pa gen san nan venn. Nou pa moun, se bèt nou ye tèlman nou travay. So nou pa parese. Nou pa jwenn. Nou pa jwenn, nou pa jwenn travay pou nou fè. Nou pa jwenn anyen pou nou fè. M pa ka pran tout Ayisyen pou m di w tout pa parese nan tout mond lan. Lè w ap mache isit ou jwenn, ou jwenn moun ki homeless, ki pa gen kay pou yo rete pandan se te yon peyi d'opportunité. Of course w ap jwenn Ayisyen parese. M ap pale w de majorite nou an. Yo pa mete nou nan kad moun parese. Yo konnen, peyi Etazini an konnen ke yo bezwen nou. Paske nou tèlman travay. Nou travay, nou travay anpil. So nou pa parese. Se jwenn nou pa jwenn. Nou fè nenpòt travay. Nou mèt te sot nan peyi nou gwo doktè, gwo sesi, gwo sela, nou vin la, nou pa gen pwoblèm pou n siye bouda ti granmoun. Nou pa gen pwoblèm pou n pase twal nan atè devan kay yon moun. Nou pa pè pou nou fè l. Paske nou fò konsa. Paske se nou menm. Nou kwè nan travay. Nou kwè nan travay pou nou genyen. So se genyen ki pa genyen. Se genyen ki pa genyen. So, bagay la vrèman, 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 vrèman afekte nou tout. Li vrèman afekte chak grenn nan nou, pitit nou. Se yon istwa nou fè la, nou kreye yon istwa Christophe Colomb, nou kreye yon istwa Toussaint Louverture, ki p ap janm fini, k ap toujou dan listwa. Pitit, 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 pitit nou pral etidye de Jovenel Moïse. M pa kyè Jovenel te bon, l pa t bon, sa pa gade m, sa pa biznis mwen. Ki mele m Jovenel te bon prezidan, l pa t bon prezidan. Nou pa pase bon prezidan. Mwen poko wè yon prezidan nou pase, nou renmen l. Pwoblèm mwen, pwoblèm mwen, sa k fè m mal nan istwa. Sa, se pa istwa Jovenel la k fè m mal, ann met istwa Jovenel la de kote. Ann met Jovenel de kote. Ann fè kòmsi Jovenel pa t janm te sou pouvwa. Ou konn sa k fè m mal? Tretman Jovenel jwenn nan se pa sèl li menm ki jwenn li. Nou goumen, nou batay, nou tiye, nou rache, nou boule, nou fè manifestasyon chak lè pou yon prezidan monte sou pouvwa. Li nou vle, nou pa vle lòt. Se li k bon, se li k pral chanje peyi a. Se li k sesi, se li k sela. Nou tiye moun, nou boule moun, nou fè manifestasyon, grèv fèt nan peyi a, moun pa ka sòti, timoun pa kapab al lekòl, biznis pa kapab ouvè, nou boule biznis, nou boule machin moun, dyaspora pa kapab antre, nou kwense peyi a pou nou mete yon prezidan sou pouvwa. Nou pa janm bay prezidan plis ke 2 zan. Nou fin mete l sou pouvwa, nou kwense l. Nou kwense l. Li pa gen wout pou sòti. Nou pa pale de Jovenel non. N ap pale de tout prezidan depi m gen konesans. M fèt 4 out 1983. Depi m gen konesans mwen menm, yo te konn ap voye m an pwovens sou bagay kòman rele a, sou prezidan Aristide, pou m al pou n ale, paske peyi cho, m ap mache sou mò, depi lè m ap grandi. Jovenel pa ladan l. Ann retire Jovenel. Nou poko nan istwa Jovenel la. Ok? Nou pa janm ba yo prezidan yo yon chans. Nou pa janm travay avèk yo. Met tèt ansanm avèk yo. Eseye ouvri je nou sou vizyon prezidan an. Chanjman ke l vle pote. Sa ke li vle fè. Ok? Sa ke li vle fè. Sa ke li vle chanje. Sa, ki vizyon ou? Ok, ban m gade pou mwen sa w vle fè. Ban m sipòte vizyon ou. Ban m sipòte sa w vle fè a. Ann wè ki kote sa ka rive. Ok, se sa w vle fè? Ok. Pa 1 plis 1, ann gade ki rezilta l ap bay. Ok, 1 plis 1, l ap vin fè 2. Ok. Ban m gade lè w jwenn 2 a kounye a sa w pral fè avè l. Ok? M pa pale w de pèp la ki kwense yo. M ap pale w de moun ki nan politik ki itilize pèp la. M ap pale w de nou menm moun ki fè politik yo ki itilize pèp la. Ke se te prezidan, ke se te opoze, kèlkeswa sa l te ye a. Menm pèp nou itilize lè n ap monte a, menm pèp la ankò kale nou ankò. Menm pèp nou, paske pèp la nan grangou, pèp la nan mizè, pèp la nan soufrans. Nenpòt moun ka itilize on pèp ki pa gen anyen nan men l. Ou vin la w ba l asyèt sa, ou di gade m, pran asyèt sa men, men asyèt sa pou ou, men itilize l pou kraze gwo asyèt sa. L ap pran l. Paske pèp la nan mizè, pèp la nan grangou. Pèp la nan mizè, pèp la nan grangou. Li fasil pou nenpòt moun itilize pèp la. Lè w nan grangou, lè w nan mizè, pa gen anyen w p ap fè. Pèp la fè sa k ka ba l manje a. Pèp la fè sa ki ka mete manje nan asyèt li an. Se ou k vini la, ou ban m lajan, ou vle prezidan, ok, w ap ban m manje pou yon semèn, ok, pa gen pwoblèm. M mete w prezidan. Lòt moun nan vin di, oh, poukisa ou mete misye prezidan la? Misye pa bon. E mwen k bon, e mwen k ka ba w manje. Pou konbyen jou w ap ban m manje? M ap ba w manje pou 2 semèn. Oh, misye te ban m manje pou yon semèn, l ap ban m pou 2 semèn. Ah, fout! M pa bezwen misye. Pèp la nan grangou. Nenpòt sa yo di pèp la fè, l ap fè l. Nou itilize pèp la pou nou pase vwa politik nou. Yon moun ki nan difikilte, l ap fè nenpòt bagay. Kidnape pitit on manman, di l se li w vle k pou pot kòb la, l ap pot kòb la ba ou. Di l pa kontakte lapolis, pa kontakte pèsonn moun, mache pote kòb la ban mwen. L ap mache pote kòb la ba li paske de pye l nan yon sèl soulye. Ou kwense l. Ou kwense l. Se menm jan m wè pèp la. Avèk Ayiti, avèk nou menm. Pèp la, se manman an, nou kidnape pitit lan. So manman an prè pou l fè nenpòt bagay pou l delivre pitit li. Manman prè pou fè nenpòt bagay pou l delivre pitit li. On manman. M pa di w nenpòt moun non. M pa di w on moun ki fè pitit non. Mwen di w yon manman. Men se domaj nou pa ka fè politik. Se domaj nou pa ka rantre nan politik. Se domaj nou pa gon vwa. Mwen m ap fè politik. Anndan lakay mwen. Anndan lakay mwen. M pa ka fè politik deyò. M pa konn. Opinyon m pa ka pase. M pa ka di sa. M p ap janm vin la pou m di w sa m vrèman panse. M ka vin la m fè ti pale avè w. Ti bagay ki p ap vrèman deranje. Men m p ap janm vin la pou m chita avè w. pou m fè vrè politik ansanm avè w. Tout prezidan nou pase yo te ka bon prezidan. Tout prezidan nou pase yo te ka bon prezidan. Gade kanpay yo. Al nan kanpay yo. Ale nan kanpay yo. Tout prezidan nou pase yo te kapab bon prezidan. Verifye kanpay yo. Gad kote yo soti. On nèg tankou Jovenel Moïse. Gad kote l soti. Mwen, lè yo te konn ap chante Jojo dòmi deyò, Jojo mele, panpanpanpanpanpanpan, m pa t janm te konn pran plezi nan sa. Paske se yon moun ke m te konn gade. Mwen swiv tout kanpay li. Mwen swiv tout vizyon l. Li te gen yon kanpay nèg mòn. Li te gen yon kanpay agrikilti. Li te kwè nan plante. Li te kwè nan plante pou l rekòlte. Tout prezidan nou pase, pa gon pwomès yo fè nou yo pa ta vle kenbe l non. Pa gon pwomès yo fè nou ke yo pa ta vle kenbe l. Yo pa kapab. Pèp la need to ouvè je l, se pa prezidan yo ki pwoblèm nan. Batay yon lòt jan. Nou batay menm jan pou dèzane. Pou dè e dèzane n ap batay menm jan n ap goumen a prezidan yo. Al chache rasin pye bwa a. Se pa ti fèy l ap boujonnen an. Sispann koupe branch bwa a. Chache rasin pwoblèm nan. Nou koupe branch bwa a twòp. Se pa branch bwa a ki pwoblèm nan. Nou bezwen rasin nan. Pa gon prezidan ki pase sou pouvwa nou an Ayiti ki pa ta vle ede nou, ki pa t vin a yon plan. Gen ladan yo lè yo rive sou pouvwa yo kowonpi. Sa k pa vle kowonpi yo, yo fèmen tout pòt nan figi yo. Yo fèmen tout baryè sou yo. Pa gen wout de pasaj. Ou wè gon moun ki di m bay vag. Gon moun ki di m bay vag. M bay vag. M pa tèti. M di nou sa, nou pa ka fè politik. M bay vag. But on sèl bagay m ap di. Sispann koupe branch lan. Chache rasin nan. Tout prezidan pa ka vini pou yo fè menm bagay. Tout moun pa ka vini pou yo fè menm bagay. Gon bagay ki koz sa. Se sa nou bezwen konnen an. Sispann kouri dèyè yon semèn manje. Bati avèk yon moun k ap bati pou nou, k ap plante pou nou, k ap konstwi pou nou pou ban nou manje chak jou pito. Sispann kouri dèyè yon plat manje. Lè w ka plante, ou rekòlte pou manje chak jou. Ok. M pa pale ankò, m fin pale. Ayiti se pa yon peyi m ka kite, se pa yon peyi m ka give up, se pa yon peyi m ka deside pa al ladan l. Tout lide m di m se yon moun k ap mouri an Ayiti kanmenm. M pa kwè m pa kwè m ap mouri yon lòt kote. M rete kwè yon jou m ap desann Ayiti epi y ap tiye m kanmenm. Tout lide m di m sa. M pa janm doute de sa. Chak lè m al Ayiti m tounen lakay mwen, m di Bondye mèsi. Men m jis pa ka, m pa ka stop. M pa ka stop. Ayiti se tankou yon move nèg, li pa bon pou ou. Nèg la pa bon pou ou. Men w pa ka stop. M pa ka stop. M pa ka stop. Lanmou an twò fò. Lanmou an twò fò. Sa k ap degaje yo twò fò. Sa k ap degaje yo twò fò. Guys, nou p ap bay tèt nou manti. Mwen anpil moun ap di pa di sa Blonde, pa di sa Blonde. Nou p ap bay tèt nou manti. Moun pa ka gen kòb an Ayiti. Sila ki ta vle envesti yo, yo gentan bloke w depi anvan w envesti paske yo pa vle pou w vin gwo, pou w vin gran. Nou pa ka envesti an Ayiti, nou pa ka fè yon seri de bagay an Ayiti. Mwen menm, plan m, se te pou m al ouvri yon gwo plaza, menm jan w wè gwo plaza yo Sendomeng lan. Epi anndan plaza sa ou jwenn tout sòt de store nèt. Se plan m sa. Se plan m sa. Plaza. Ou jwenn gwo makèt anndan plaza. Ou jwenn restoran, ou jwenn plaza. Gwo limyè. Gwo bagay. Se plan m sa. Ann pa ba tèt nou manti. Yo pa vle moun tankou m vin an Ayiti. Premyèman, yo pa konn fon m. Dezyèmman, yo pa konn sa m ka fè. Yo pa konn devouman m, yo pa konn ki jiskobou m prè pou m batay. On moun tankou m, yo p ap janm kite m pase an Ayiti, e meyè fason pou yo fè l se tiye m. Se pa sèl mwen. Gen anpil mwen menm ki mouri an Ayiti. Gen anpil mwen menm yo tiye an Ayiti. Paske devlopman, chanjman n ap pote a, jan nou panse a, li pa bon pou anpil moun an Ayiti. Jan nou wè l la. Li pa bon pou Ayiti. E Ayiti pa gen jistis, mouri mouri nèt. Mouri mouri nèt, pa gen jistis. Ou p ap konn kiyès ki touye w. Ou p ap konnen. On sèl bagay, ki sa k pase fanm ou pral antere w ak epe, ak kouto nan men w, fè sakrifis sou ou pou touye moun nan, pou moun nan mouri anvan w, oubyen pou moun nan mouri aprè w, oubyen pou w antere moun nan anvan yo antere w. Kisa sa ap rapòte pou nanm ou? Kisa ankò? Ou tiye yon moun, paran moun nan tiye w. Yo tiye w. Mwen nan fanmi m, manman m, papa m, fanmi m toujou di sa. Se jou pou jou li ye. Dat pou dat. Men sa sa rapòte, lè w touye yon sèvo, lè w touye yon moun k ap panse, lè w touye yon moun k ap konstwi, lè w touye yon moun ki vle wè byen. So yeah, sa pa janm soti nan lide m. M gen dwa desann yon bon jou an Ayiti epi boom, m pa tounen. Epi tout rezo sosyo a cho pou 2, 3 semèn, tout moun ap pale Blondie. Se lè sa tout moun pral konn valè m, e lè sa tout moun pral pale de mwen. Lè sa tout moun pral di, waw, tifi sa, se te yon wol modèl. Malgre tout sitiyasyon peyi an, tifi sa, waw, li fè 12 an san papye. Waw, m renmen fanm sa, tout moun ta dwe gade l. Met foto Blondie tèl kote, met foto l tèl kote, fò n onore l. Oh, nou pral devan, nou pral fè yon mach, nou pral. But I'm already dead. M ap gentan mouri lè sa. Lè nou konn valè yo, valè yo gentan ale. Lè nou konprann valè yo, valè yo gentan ale. Lè nou vle travay ak valè yo, valè yo gentan ale. Lè nou vle kolabore ak valè yo, valè yo gentan ale. Nou fè dèzane n ap bouli, joure, sal imaj yon prezidan. Tout kote l pase, tout sa l fè pa bon. Jounen jodi a m ap wè videyo de prezidan m pa t menm konnen k te egziste, m ap wè de bagay de prezidan m pa t konnen k te egziste. Tout bon bagay yo se jodi an y ap ekspoze. But li gentan ale. Li gentan ale. Tout sa k te bon nan Jovenel se jodi a m ap konnen yo. Tout sa k te bon lakay li se jou kounye a m ap wè yo. Paske mwen menm se yon sèl bagay m te konnen, Jojo dòmi deyò, Jojo mele, Jojo antrave. M pa t konn Jovenel sa n ap vann mwen la. M pa t konn Jovenel sa. M pa konn moun sa. M pa konn tande pale de bon nèg sa, bon prezidan sa, m pa konnen l. M konn yon prezidan k met peyi a an otaj, m konn yon prezidan ki vòlè sesi, ki vòlè sela, m konn yon prezidan k te fè pwomès ki pa kenbe pwomès li, m konn yon prezidan k pa t ap travay pou pèp la, m konn yon prezidan k pa t kolabore a pèp la, m konn yon prezidan k pa t sansib pou pèp la. Jovenel sa n ap vann mwen la jodi a. Jojo, Jomo, prezidan m nan, m renmen w twò ta. Fuck! Yo! Fuck! Sa di man. E se pa sèlman m di nou sa, nou pa pale de Jovenel, ann met Jovenel de kote. Se tout prezidan nou fè l. Gen prezidan nou pa touye yo, men se lè yo fin ale, nou di, oh, prezidan entèl te pi bon. Oh, viv prezidan entèl, si prezidan entèl te la. Oh, lè prezidan entèl te la. Pandansetan, nou pa janm konn valè. E nou pa fè l sèlman pou prezidan, nou fè l pou tout moun. M ap pran istwa Martine Moïse. Istwa Martine Moïse, se youn nan fanm nou bully plis, se youn nan fanm nou sal plis. Men nou pa janm reyalize Martine Moïse se youn nan fanm. M sonje an 2000, lè Martine te fèk, lè prezidan Jovenel te fèk monte, m te fè yon live sou sa. Petèt yon kèlke mwa aprè l te fin monte prezidan, paske lè sa bagay sa te fèk kòmanse, yo t ap kritike Martine Moïse, jan l abiye, jan l mache. Epi m te fè yon live, m di ou pa ka pran yon femme de rue avèk yon timoun ki leve an pwovens, ki grandi an pwovens. Martine p ap janm sanble m, li p ap janm sanble w, edikasyon mwen menm avè w avè l pa menm. Se yon ti fanm pwovens ki soti lwen. Se yon ti fanm ki gen yon edikasyon 57, les années 50. Li gen yon edikasyon pur, li gen yon edikasyon pwòp. M te di sa petèt, m pa konnen konbyen lane de sla, m te fè yon live pandan m te nan gym, mwen t ap di sa. Ou pa ka met Martine ansanm avè m, avèk ou. Jounen jodi a, m ap gade. Lè sa yo te joure m anpil. Yo te joure m anba live la. Jounen jodi a, m ap gade nou k ap di Martine, femme forte, belle femme, modèle haïtienne, femme éduquée. Martine te toujou edike. Se pa jodi a, pa pandan lanmò l la l vin edike. Martine se yon sèvo. Martine se te prezidan nou tou. Martine te gouvène mari l. Martine te toujou yon sèvo. Martine te toujou yon fanm fòt. Martine te toujou yon fanm pwòp. Li jis pa t yon fanm de rue. E lè m di fanm de rue, m pa vle di yon pwostitiye, yon bouzen oubyen non. Li pa t gen edikasyon nou. Li pa t gen edikasyon nou, manman l pa t konn kite l. Li s on ti. What is it, baby? Li s on timoun ki grandi nan yon lòt edikasyon, ti fanm pwovens. Ti fanm pwovens, li te toujou edike wi man. Se pa kounye a non Martine edike. Se pa pandan aprè diskou l fè pou mari l la ki fè l edike non. Martine te toujou edike, li vin sou pouvwa a mari l tou edike. Li vini tou fòme. Li jis pa mwen menm, li jis pa ou menm. Li jis pa nou menm, li pa gen edikasyon nou. You know, se chans sa nou pa janm ba moun. Nou pa janm ba moun chans sa pou moun nan montre nou kiyès li ye. Paske depi nou mete moun nan nan yon bokal, nou fèmen l, nou jis tonbe vide gaz sou li. Nou jis fèmen moun nan nan yon bokal epi nou kenbe l la, nou vide gaz sou li. That's it. Nou pa janm stop until lè n souke bòl la nou wè moun nan pa move ankò li mouri, nou fè oh, apa l mouri. Woy. Epi lè nou rale moun nan met deyò, se lè sa nou wè tout kalite, tout bonte. Nou wè tout sa k te bon lakay li. Ok? Nou wè tout sa k te pou li yo. Abiman w pa fè moun ou ye a, jan w abiye. Jan w abiye pa fè moun ke w ye a. Jan w mache pa fè moun ke w ye a. Moun ou frekante pa fè w moun ke w ye a. Biznisman palan gen moun ou ka frekante ke w pa ta dwe frekante. Ekonomikman palan gen moun ke w ka frekante ke w pa ta dwe frekante. E sa k fè yon timoun legliz ou gen dwa wè l kanpe l pale avèk yon chèf gang. K anpil rezon sitiyasyon ki kapab fè yon moun frekante oubyen aji yon fason ke li pa ye. Se pa paske moun nan se sa, ou ka frekante vòlè ou pa vòlè. Sitiyasyon an fè w frekante vòlè. Ou ka frekante yon moun k ap touye moun, poutan ou pa konn touye moun. Sitiyasyon an. Ou ka frekante yon prezidan, men w pa prezidan. Sitiyasyon an. So se sitiyasyon nou. Ou ka yon bon prezidan, men w pa ka fè anyen pou Ayiti. Sitiyasyon an. M pral ban nou yon blag. Dènyèman m poste yon foto yon ti pitit fi m nan. M te kouche sou yon kabann avè l, epi gon moun ki vin anba foto a, moun nan di w chanje linèt pitit ou non Blondie. Pou m montre w nivo nou. Moun nan di m chanje linèt pitit ou non Blondie. M al anba kòmantè la, m di sa linèt la genyen cheri, li wè byen ladann wi. M ale. Epi apre sa m vin ap panse, m al li kòmantè ki anba kòment lan. Sa te atire atansyon m anpil. Epi m antre m pran linèt pitit mwen, m ap gade l. Li pa yon Gucci, li pa yon Louis Vuitton, li pa yon Prada, li pa yon Versace. Li jis yon linèt nan Walmart. Yon linèt n achte nan Walmart. Isit, met nan zye l. Epi, m rele pitit mwen, m di, èske w wè byen nan linèt ou an? Li di m wi, poukisa? M di, ou wè byen, li pa ba w pwoblèm? Li di m non, linèt mwen bon. Sa linèt, poukisa manmi? M di pou anyen. M al sou paj moun nan, lè m rive m ap gade moun nan. Moun nan pa bezwen linèt sèlman. Li bezwen rad, li bezwen soulye, li bezwen fè cheve l. Jan m ap gade l la sanble yon moun ki menm bezwen manje menm. Ou wè s on moun, afè l pa bon. Ou wè s on moun, si w lonje men ba li l ap pran. Ban m di w sa m pa fè. M pa ba pitit mwen anyen si yo pa travay pou li. Tout sa pitit mwen posede yo travay pou li. M pa fè pitit mwen kado anyen eksèp manje avèk rad ke m sipoze ba yo. Si w wè yon tenis 200 dola nan pye Veronica, li travay pou 200 dola lan. E l pa achte tenis lan yon sèl kou. Paske lè l travay pou mwen, li touche, li pa ka jis pran 200 dola, paske se 10 dola mwen peye l pa è. Li pa ka jis pran 200 dola lan, l achte yon tenis avè l. Non. Fò l travay nenpòt 2 a 3 semèn avan l ka achte tenis 200 dola lan. Veronica ka met yon linèt Gucci, li ka met yon linèt Versace, men l poko travay pou jan de kòb sa yo. Kote l ap jwenn ak kòb sa pou l achte l? Ou vle mwen menm m al achte yon linèt 2, 3 mil dola met nan je Veronica? Ou vle m pran lajan m pou pitit Veronica demen, pou kolèj pitit li a, pou m al achte yon linèt 2000 dola ba li? Se pa achte m pa te ka achte l. Men lè m ba l yon linèt 2000 dola, kounye a l pral mande m yon lòt bagay 5, 6 mil dola. E l ap twouve ke se nòmal pou m ba li l. Paske m abitye ba li l. Ti zanmi l yo k gen linèt Walmart yo, sa yo vle yo panse de li? Ti zanmi l yo k gen linèt Walmart, linèt nan lari a, nan Walgreens yo, nan CVS yo, sa w vle pou yo panse de li? Ou vle pou yo panse ke kèt, kounye a yo nan konpetisyon ak Veronica? Pou yo achte yon linèt 2, 3 mil dola tou? Non. Veronica ap mete yon linèt 2, 3 mil dola lè l posede 2, 3 mil dola. Men lajan m ap travay di pou li a, ou pa ka vle pou m pran l, m al achte yon linèt 2, 3 mil dola ba li. Non, m ba linèt Veronica yon linèt 2, 300 dola, se yon timoun 14 an, 2, 300 dola, ke l wè byen ladan l, ki pa gen pwoblèm. Se pou m montre w jan mantalite nou ye. De bagay nou sousye de yo ki pa gen valè. De moun n ap kritike, de moun n ap takine. Ou panse si Veronica, ou panse si m ta vle mete yon linèt? Menm si m ta vle mete yon linèt 100 000 dola nan je Veronica, m ka mete l. M chwazi mete yon linèt 200 dola paske se sa l ka peye. Se sa li merite a laj li. Se sa l sipoze ye. M pa ka ap depanse avwa m nan timoun 14 an ki pral bezwen al nan kolèj, pitit li pral fèt, fwaye pa l pral fèt, epi kounye a la m mouri, oubyen yon bagay rive m, kounye a pou l ap di manman m fè tout tan sa yo nan lari, manman m fè tout tan sa yo l ap brase, l ap monte desann, kot sa l te fè, kot sa l te regle. M pa yon fanm sòt. Je pense constamment avant d'agir. Wi, pitit mwen merite tout sa ke yo ta sipoze jwenn. Pitit mwen merite, m fè anpil sakrifis pou pitit mwen. M fè anpil bagay ke m pa ta sipoze fè pou pitit mwen. Pitit mwen merite tout sa m ap fè yo la, monte desann, ret deyò 2, 3 semèn, se pou pitit mwen menn. So se pa ou ki pou di m met yon linèt nan je pitit mwen ki koute lajan. Mwen konnen l. Men kòb mwen peye pitit mwen pou travay la, l poko ka peye pou linèt sa a. Fòk Veronica ta travay 1 an pou l ta peye linèt sa a. 10 dola pa lè pa ka peye yon linèt 3, 4 mil dola. E 10 dola pa lè l ap touche. So non, m pap fè w plezi paske w di sa pou m kouri al achte yon linèt 2, 3 mil dola pou m met nan je Veronica pou m fè w plezi. L ap kontinye met ti linèt 200 dola l la. Lè l ka met linèt 3, 4 mil dola lan, w ap wè l nan je l. E lè sa pa panse se mwen k peye l, e li k peye l. Paske m grandi yo pou sa. Se pou m montre w. Ban m di w, moun ka di m nenpòt bagay li pa ret nan lide m, li pa ret nan tèt mwen. Paske m tèlman abitye avèk yon seri de bagay, men depi yon moun pale de pitit mwen, m pa janm bliye sa. Depi w pale de pitit mwen, m pa janm bliye sa. Pitit mwen, depi w pale de li, m pa janm bliye sa. Se yon bagay ki pase nenpòt mwa oubyen mwa edmi oubyen 2 mwa, men m pa janm bliye sa. Se pou m di w sa k enpòtan pou nou yo, se pa yo ki enpòtan. Sa k enpòtan pou nou yo, se pa yo ki enpòtan. Enèji nou bay a bagay ki p ap itil nou, enèji nou bay a bagay ki p ap mennen nou ankenn kote yo. Si nou te met enèji sa yo nan pozitivite, nou te lwen deja. Si nou te mete enèji sa yo nan sipòte, nan konprann, nan aksepte, nan avansman, pa lòt moun non, tèt pa nou. Avansman tèt pa nou, se pa avansman lòt moun. Se pa avansman lòt moun. Avansman pa nou. Nou te lwen lontan. Ban m di nou kòman non. E se nou mwen m pran egzanp paske mwen menm mwen gen, m pa ka pran egzanp sou lòt moun. M toujou di nou sa, m pa pran woulib. M travay di m achte machin mwen. M pa pran woulib nan machin moun. Ban m ban nou yon lòt egzanp. Lotrejou m poste yon videyo kote m achte yon ti apatman Sendomeng. M mete videyo a. 30 pousan nan kòmantè yo, se de moun k ap di, O, l gen yon chiklèt nan bouch li, li gen yon chiklèt nan bouch li, li gen yon chiklèt nan bouch li, bouch li gen chiklèt, bouch li gen chiklèt. Se pou montre nou jan nou pa janm chache konnen le comment et le pourquoi des choses. Rien de positivité ne vous intéresse. Pa gen anyen pozitif vrèman ki enterese nou lakay yon moun. Menm lè moun nan ap fè yon bagay ki pozitif, nou chache, nou chache jous nou jwenn yon grenn bagay ki negatif ladan l pou nou dekouraje moun nan. E se sa k ap detwi peyi an. E se sa k ap detwi prezidan nou yo. E se sa k ap detwi avansman. Lè yon moun ap fè yon bagay, li gen 99 bagay ki bon ladan l. Sispann pwente sou grenn bagay ki fè l san ki pa bon an. Pwente sou 99. Sa ki bon yo. M ap gade yon seri de kòmantè k ap di, oh, l gon chiklèt nan bouch li, l gon chiklèt nan bouch li, oh, l ap manje, l pa edike. Yo ta voye w vin pran yon fanm ki pa edike. Se Blondedy w t ap pran? Cheri, m pa t lekòl anba ban m fè tout etid mwen. Mwen fè tout etid mwen e m pa t lekòl anba ban. Ou ka wè sa, se pa yon fanm sòt k ap pale avè w la. Se yon fanm edike. Mwen konnen moun pa manje chiklèt sou moun. But ban m di w yon bagay ke w pa konnen. Ke nou pa janm chache konnen le comment et le pourquoi des choses. M fè jounen nan lari. Jou sa a, m fè jounen nan lari pou Blondedy Ferdinand Studio nou konnen k ap ouvè le 7 out nan Dominican Republic. M tou envite nou, tout moun Sendomeng yo, 7 out, n ap ouvè. N ap gen anpil machann, anpil moun k ap vin ak tab, ap gen anpil machandiz. Se gratis, n ap gen gato, chanpay pou n sèvi tout moun. So, m ap tann nou, vin gade studio a, vin pran sèvis, n ap ouvè depi 9 è di maten. Sa w pa konnen m fè jounen nan lari, m kite otèl la a 9 è di maten. Depi avan m te gentan voye on finans, kòman yo di bagay sa yo? Finance advisor, on moun ki bo, moun ki, m pa konn kòman pou m di l an kreyòl. Finance advisor, kòman yo di sa an kreyòl? Moun ki, kòmsi lè w ap fè biznis, ki ba w ide, ki make sure tout, ki fè an sòt ke tout bagay, li pa yon avoka. Li se finance advisor mwen. Se youn nan moun ki ede w pou pa envesti lajan w nan bagay ki pa p rapòte w. Li te gentan ale nenpòt on semèn avan, al chita avèk avoka m, li tout papye, li tout bagay, so, tout bagay te gentan set up, m te jis sipoze ale pou m al siyen papye yo. Konseye finansye, mèsi Virtuosa, mèsi cheri, konseye finansye, mèsi mon amour, yon konseye finansye. Li te gentan ale Sendomeng pou l al jere tout bagay pou mwen. N ap salye Ronald, thank you my love, for your help, pou tout sa w te fè pou mwen nan pwoses achte kay sa. So, m fè jounen nan lari, m kite otèl la depi a 9 è. M te gen pou m rankontre avèk avoka m nan ki t ap sòti jis Sosou a pou vin kapital. Li te sipoze rive vè zòn depi vè 2 zè. Li vin rele m, li di m li gen yon malantandi, li p ap gentan rive ankò, l ap rive pita. A ki lè l ap rive, li pa konnen. So, mwen, m te gen anpil aktivite pou m te regle. So, mwen regle tout aktivite mwen, nou nan lari mwen a D-Perfect, nou monte desann, manje nan lari, manje tout fatra nou jwenn, m a yon ti bout chòt sou mwen, yon ti tèt mayo sou mwen, ou konprann, yon ti sapat nan pye m, yon ti valiz pase sou mwen, se biznis n ap jere. Antre nan magazen bò isit, magazen bò lòt bò, pil bòs nan machin nou, si w wè eta machin nou, ou p ap menm panse se machin yon moun, paske nou manje nan machin nan, fatra, se si, se la, se lòt bò, se lòt bò. Avoka a vin rele m pandan m nan wout m ap antre lakay mwen. Nan tèt mwen, m di l p ap vin ankò paske l gentan 8 è konbyen, m di l p ap vin ankò. Ban m ale. So, n ap antre nan otèl la. Pandan m nan pral antre nan otèl la, li voye yon lokasyon ban mwen. Li pataje lokasyon l ansanm avèk mwen. Li di m rankontre l la. 7 è edmi, prèske 8 è di swa. Nou kondwi prèske 1 è de tan pou n al kontre avèk avoka kote pou n te kontre ansanm avè l la. Lè m rive, bouch mwen santi manje. Bouch mwen santi manje. Bouch mwen pa an eta pou m al chita devan yon moun pou m ap pale ansanm avèk li. Paske le but se te gentan kouri nan otèl lan pou m al benyen, mete rad sou mwen, pou m al chita avèk avoka yo pou m siyen papye an. But lè l vin di l p ap ka vin ankò, m al regle biznis mwen. Lè l vin voye lokasyon ban mwen, li gentan 7 è, 8 è, li di m rankontre l nan 30 minit. Mwen p ap gentan al nan otèl la ki te prèske 25 minit avèk studio an. Mwen p ap gentan al chanje m a yon ti tèt pantalon sou mwen tankou yon kokorat ki pral nan ofis avoka ke m ap rankontre pou la premyè fwa. Mesye m t ap achte kay la nan men l la ap la. Men, mwen pa t gen lechwa. Paske avoka a kondwi prèske 3 zè de tan soti Sousou a pou l desann kapital vin jwenn mwen. Mwen p ap jwenn li ankò. Mèt kay la ap pati lelandemen. Se pa Sendomeng l ap viv. Li te rantre egzakteman pou kapab kontinye avèk pwosès kay lan. So, se yon pwosès ki pou fèt menm jou swa a. Pa gen retounen al nan otèl al chanje, al mete rad sou ou pou fòmèlman parèt prezantab nan yon bagay konsa. M di avoka m pa gen rad sou mwen, m pa, fò m ta gentan. Li di Blondy, se swa w vini kounye an oubyen w ap pouse kay la pou jis lòt mwa lè mesye antre. E mesye achte tikè l tout afè l, li rantre pou sa. E mwen m bezwen gentan jwenn kay la paske pitit mwen yo pral nan grande ouverture studio an Sendomeng. M pap desann nan otèl avè yo, m vle pou yo desann lakay yo. M gentan bezwen jwenn kay la. So w konn sa m fè? M fout on chiklèt nan bouch mwen. Paske m prefere moulen chiklèt la ke moun nan pran sant manje depi 7 è di maten yo nan bouch mwen. Moun nan pa nèg mwen. Gon jan pou w ye, lè w pral kot moun, premyèman, m pa an teni. Dezyèmman, bouch mwen pa kòfòn. M pa konnen si nou menm jan avè m, mwen menm depi bouch mwen pa lave depi m maten, se sèl nan figi nèg mwen m ka ouvè l. M pa santi m alèz, m ap ouvè bouch mwen. M pa konn sa nou te manje yon pil fatra nan lari a. M pa t santi m alèz, so m foure yon ti chiklèt nan bouch mwen. M chita sou tab la, m ap moulen ti chiklèt la ki pa apwopriye, men ki ede sant bouch mwen. Pou moun yo pa pran sant manje ki te nan bouch mwen yo. E nou te fèk sot manje. Anplis de sa. On pwason ankò nou te sot manje. Menm santi pwason. Ok? Menm santi pwason. Nou t achte on pwason. Nou santi pwason. Machin nou santi pwason. Thank God! Nou te gen parfum nan machin nan. Nou mete parfum sou nou. Men nou pa t an eta ditou. Bouch nou santi pwason. Bouch nou santi manje depi maten melanje ak pwason an. Se pa t on, li pa t sexy menm. Li pa t bon menm timoun, bouch lan pa t bon. So m met on chiklèt nan bouch mwen. Ou konn sa sèlman nou wè? Chiklèt la ki te nan bouch mwen an. Chiklèt la ki te nan bouch mwen an. Se li ki te enterese nou. Nou pa t wè anyen ankò ke chiklèt la. Se chiklèt la sèlman ki te enterese nou. Sa pa t enterese nou ke m peye kay la kach. Sa pa t enterese nou ke m t ap fè pwogrè. Sa pa t enterese nou ke m t ap fè sa m t ap fè a. On chiklèt nan bouch. E konnen l pa konnen, mezanmi, pa t gon moun ki te di l sa. Nou pa konn sitiyasyon. Nou pa janm konnen le comment et le pourquoi des choses anvan nou pale. Nou jis jije moun selon sa nou wè. Nou pa edike, nou pa fòme, nou pa konn aksepte, nou pa janm chache konprann, nou pa janm ale au-delà des choses, nou pa janm eseye mete nou nan soulye pèsonn. Menm nan soulye pa nou, nou pa alèz. Menm nan soulye pa nou, nou pa alèz. Nou pa alèz nan pwòp tèt pa nou. Se sa k fè nou vle mete tout moun mal alèz. Kòmanse sou nou, fini sou prezidan nou. Fini sou nenpòt moun ki gen pouvwa. Fini sou nenpòt moun k ap gouvène. Fini sou nenpòt moun ki gen lajan. Fini sou malerèz yo, ti fanm andeyò yo, ti nèg andeyò yo. Yep. Men si m te fin siyen papye kay la, m te mouri. Si m te fin siyen papye kay la, m te tou mouri. Premye sa nou t ap di, oh my God! Li fèk sot achte yon kay Sendomeng, lè m di w sa, fi a fè pwogrè, fi a travay di, wouch, fi a. Men l ap ouvè yon studio Sendomeng, men l ap sesi, oh my God, m pa ka believe nou pèdi Blonde, nou pèdi yon gwo moun, nou pèdi yon bon moun, waw, waw, waw. Epi t ap gon moun ki t ap parèt anba live sa ki t ap di, e pa kay li t ap siyen a chiklèt nan bouch la, gade kòlè! Sa w fout konnen! Hater! Nou rayi l menm nan lanmò! Nou t ap bat moun sa, nou t ap chèche konn kay moun sa pou nou bat li. Se pa lanmò ki pou montre nou valè. Se pa lè nou pèdi yon moun pou nou konn valè. Wi fò m pale de lanmò, de mouri. Kena, fò m pale de mouri paske se ladann nou konn valè. Se se lè nou fin pèdi nou konn valè. Christophe Colomb, Dessalines. Se lè nou fin pèdi nou mete moun sou lajan, nou onore moun. Se lè nou fin pèdi nou renmen moun. Nou bezwen renmen moun pandan yo la. Nou bezwen sipòte moun pandan yo la. Nou bezwen kore moun pandan yo la. Nou bezwen apresye youn lòt pandan nou la. Nou bezwen konn valè moun pandan nou la. Pandan m la, si w wè m merite valè, ban mwen l. Pandan w la, bay tèt ou valè. Pandan nou la, an nou bay youn lòt valè. M oblije mouri pou konn sa m te vo? W oblije mouri pou m konn sa w te vo? W oblije mouri pou m renmen w? W oblije mouri pou m met respè sou non w? W oblije mouri pou m konprann ou? W oblije mouri pou m rale tout sa k te bon de ou pou m mete yo deyò? Pandansetan, pandan w ap viv la, m ap chache tout sa k pa temwanye grandè w pou m desann valè w? Pou ki rezon se mouri pou mouri pou m konn sa? Pou ki rezon se mouri pou mouri pou m konnen ou s on bèl fanm edike, ou s on bèl fanm k ap goumen ak lavi, ou s on bèl fanm k ap konbat, ou s on bèl fanm ki sot lwen, ou s on bèl fanm k ap goumen pou yon koz, ou s on bèl potorik gason, bèl nèg nwè, djòl pwès, nen plat? Ou pa oblije mouri pou m konn sa. Gason ayisyen ou enpòtan. Gason ayisyen ou vo lò. Gason ayisyen ou se tout nou. Gason ayisyen ou se fòs nou, se kouraj nou. Se pa nou tout ki pa bon, se pa nou tout ki pa merite lanmou. Nou pa oblije mouri pou m di nou sa, ti mesye. Nou pa oblije mouri pou m di nou nou p ap janm wè m nan bra yon lòt nasyon ke bra pa nou. Nou pa oblije mouri pou m di nou se nou m renmen, m renmen sant nou. M renmen lè nou fè jounen deyò, lè n antre nou gen sant nèg nwa. M renmen lè nou benyen dlo k sot sou po kò nou sal. M renmen sa. Fanm kreyòl, fanm ayisyèn, fanm nwa, m renmen nou. M renmen cheve krepi nou, m renmen nen plat nou, m renmen koulè nwè nou ki sou nou an. M renmen koulè klè k sou nou an, m renmen koulè blanch ki sou nou an. M renmen nou. Nou pa oblije mouri, nou pa oblije pèdi pou m konn sa. M konn sa yo deja. M konnen l deja, sa fè m preche l chak jou. Se sa k fè m montre l chak jou. Paske se konsa m vle moun sonje m. M vle moun sonje m konsa. Jan w wè ti tèt mwen ye la a. M vle pou moun sonje m konsa. M vle pou moun sonje Blondy sa a. Guys, m ale. M ale, ok. N ap pale ankò. M swete wè nou 7 out. M on ti jan dekouraje, m pa vrèman pwomote ouverture lan. M dekouraje. M pèdi fòs fanm mwen. M dekouraje. M pèdi kouraj fanm mwen. M pèdi valè m. M pèdi enpòtans mwen. M pèdi sa m vo. M pa konn rèv ak reyalite. M pa konn kiyès pou m pran. E se pa poutèt, m di nou sa, se pa poutèt Jovenel. Mwen santi m konsa pou chak prezidan k pase sou pouvwa a. Mwen santi m konsa paske vè a plen. Vè a plen, l pa kapab pran ankò. Vè a plen, mwen ranpli, m pa kapab pran ankò. But jan m di nou li an, chak moun goumen ak sa yo gen. Ou wè lè yon lame al nan batay, yo gen doktè ladan l, yo gen konseye ladan l, yo gen moun ki pou rete chita anba tant k ap jere tout bagay, yo gen tout sòt de moun nan yon lame. E nou tout se sòlda peyi nou. Chak grenn Ayisyen, nou se sòlda peyi nou. Nou se sòlda yon pèp. Nou se sòlda tèt nou. Nou se sòlda chak grenn blòk, chak mi, chak pye bwa ki nan peyi nou. So se nou pou kontribye avèk batay la. Mwen m pa konn batay. Depi lontan m pa t janm te konn batay. M pa t janm te konn batay. M pa kwè ke m janm goumen tou. M pa janm goumen a moun. M pa konn batay. Fizikman. M batay lòt jan. M batay jan m kapab. M pote kole jan m kapab. So se sa k fè ke m pa kanpe sou biznis lan k ap ouvè a, paske se kreye n ap kreye. Se kreye n ap kreye, se ouvèti k ap fèt. Nan ti peyi kote ke yo pa ban nou valè, yo pa ban nou enpòtans, yo pa respekte nou. Se kreye m ap kreye. So se sa k fè ke m ap kontinye avèk ouvèti lan le 7. Paske nou gentan gen moun sou liy k ap tann travay. Jenn gason, jenn fanm. Si m t ap bay chak moun ki rantre nan studio sa travay, m pa t ap menm gen kote pou m pran moun ki pou vin kliyan. M pa t ap gen kote pou m pran kliyan paske anndan t ap plen ak anplwaye. But n ap fè l menm jan ak Ayiti. Chak semèn n ap bay yon ti anplwa. Chak semèn n ap pran yon moun, fè yon ti kòb ou ale, fè yon ti kòb ou ale, ou tounen ou fè yon ti kòb ou ale. E sèl sa nou ka fè. So 7 out n ap ouvè, n ap ouvè depi, pòt nou ap ouvè depi 9 è di maten, but pop-up shop la ap kòmanse depi midi, machann yo vini depi a midi. Pou nou set up tab nou, machandiz nou, tout bagay nou. Epi, pou moun yo vini. That's it. Guys, m ale, n ap pale ankò. Ah, bye tout moun.